sa k ap fèt la? Ou panse? Ah, m ateri, m ateri. Talè. Frè m, frè m, frè m. Oh, bèl blòdè. Ah, m ateri. Bèl blòdè, wi. Ah, ou konnen. Kòman w ateri, patnè? Ah, ou konnen. Yo, pandan m ap di w sa menn, m wè moun cho cho dèyè pati, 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 se youn nan konsèy m pa t ap janm bay moun menn. Sa k fè sa? Wè monte avyon gen dan dèyè l menn. Sa k pase menm? Yo, wè depi nan moute avyon, m gon pakèt pwoblèm menn, m te kapab di kalamite yo ye menn. Wè, pou m moute avyon, m pa ka jwenn plas. E sèso yo oblije fè m pran. Se pa blag m ap ba w la non menn. Travay ap mande w touche tout wout. Nan wout wi. Oh oh! Dènye bagay ki rive m mèt lè. Avyon pran pàn kawotchou anlè a. Kawotchou wi. Oh! Pou wè chofè a k ap pase anba vant avyon an avèk tout mekanisyen an pou ranje l mèt lè. On bagay. Hey! E tout mizè sa k genyen nan moute avyon? Jan w tande a gason. Sa k fè yo toujou di w, lè gon moun ou lòt bò, ki voye yon 5 goud, 10 goud pou ou, gade sa gwo. Bon, gon bagay m pa t di w mèt la. Ou wè avyon an, kawotchou a k te an pàn nan, li pa t janm rive ranje mèt la. Kounye a la, yo oblije nan lanmè a, yo ateri avè l, kounye a la, si w nèg pa konn naje, ou bannann. Manti. Bagay serye m ap di w la wi mèt la. E pa de mizè non. Monchè, pandan w vwayaje a menn, gon bagay ki pase dèyè w la baz. Ou te konn Ti Jozèf? Wi, patnè anba a. Vwazen nou an. Pandan misye ap dòmi, bandi antre lakay li, yo rache misye. Se lè misye pran tan, l ap gad tèt li on bò, pye l on bò, sousi l on bò, grenn li on bò. Se lè sa misye ap gade, li rann kont ke l mouri. Bèl panton ti. Wi. Depi wè yo moute avyon, dyaspora yo ye, yo pran, yo panse yo ka vin plen moun a manti. E mwen se yo. Ou panse m ta pral atò? E mwen se yo.